Kèt mesye! Jan m pa bon la mesye, m pa wè kote yon patnè m ap soti la mesye, epi ti trip ap pale ego trip pou mwen la mesye. Depi maten m pa ka pran, ok cheri, men Ogis ap vin anba la, espwa fè viv mesye. Patnè pa m. Anfòm ye la non menn, kòman w ye la menn? Ou konnen m tout nèg la. Ou pa gen anyen menm? Non, anyen menm. Shit man. An m di w, sa konnen pase. Bon, patnè achte 2 pen mwen anba la menn. 2 pen? M konnen m pa ka rive anba, sa konnen k pase la. M di w machann anba la, m pa ka rive anba menn. Pa janm p ap de machann menn. Bon, si yon lè w gen 50 goud menn, ou pran goumèt menn. Konsa lavi a ye, Non men wi, kot misye? M di w misye ap vini la, m ap kontwole misye menn. Kontwole misye menn. Fò w ta fè sa rapid menn. Kontwole misye. Gen telefòn, rele misye menn. Telefòn mwen nan chay, m pa gen telefòn nan vre. Anben ann fè yon ti tann menn. N ap tann misye. Kèt menn. Sa e pa misye k ap vin anlè a la menn. Men jwè ap vini, men jwè ap vini. Sa k gen la ti mesye? Sa k gen la? Ah, e pa de mache m sot mache la non menn. Kote w te gentan al la ou menm tchou? Oh, ou konnen fò m mawon wi frè. Oh, oh, sa pa pwoblèm, pwoblèm pou lè jwè de mache mesye. Pwoblèm. Sa li ye? Pa di m e mawon te gentan mawon la. Oh, fò m pa mawon menn. Pa de mache m mache dèyè nou non menn. Non menn. Enben ok baz. Enben kòm mwen e nou de l ye menn. Lage pa gen posiblite. Lage. Ok pa gen cho non menn. Kòman pa t ka dekrache l menn? Non, n ap pran nan krache. Man, Ogis man, gad de ti bagay k ap vin lòt bò a pou wè menn. Fòm ou papa. Yo men, men, sa pase men, kenbe pen an men. Monchè, kenbe jwè. Non, kenbe, ah, kenbe sa. Non, kenbe jwè. Non, papa, kenbe, kenbe jwè. Ah, m pa fout grangou ankò nan mèd. Ey, medam. Ey, medam. Hey, bro. Medam, pale. Bonswa, medam. Bonswa, mesye. Solanda, sa w panse sou blan gen pen anlè a? Mwen pa fè l.